Sa k pase w la, Pase la, vin, pase, vin ban m lebra. Vin ban m. M p ap ka al avè w non. Vini. M p ap ka al avè w non. E, non, tande. Kote, sa e pye w? Non. Sa e figi m w ap manyen la wi. Kote figi w? E nan figi, men menm wi, men menm, men menm, men menm, men menm, men menm. Men menm, sa e menm. E men w? Wi. E sa, ki e sa, sa, e sa. Gade, granmoun nan pa avèg ou avèg la, e nan je m ou ye la, granmoun. Se tèt ou ki. Non. Gade ti tèt li. Granmoun, men menm, men menm, men menm, e sa menm. E pa, e nan je m ou t ap manyen la, tande. E ok, pitit gason, mèsi Bondye. A men, m tou swete w pa tonbe ankò, tande. Wi, wi, m ap pran prekosyon. Mèsi. Byen, a ben ale non gason mwen. Ankouraje. A ben ok, pitit mwen. Bon vye granmoun nan bouk la, wi. Wi, a ben ou konnen. Se konsa, wi. Se lavi k konsa. Eh, salòp sal, se pa m fout pran jodi a. Tande, o wi, w ap chache jistis, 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 jistis. Pou w pa ta fout pran nan marinay sa, enben jodi a la, ba w 7 jou pou fout avè m. E pou mwen ki tonnè fann mwen, mwen pou m pa ta fin avè w isit. Tonnè kraze m, yo pa ta bezwen rele m Filò. E pou m pran w pou m al mete w dechose lakay mwen. Bon ke se dlo ankò ki pral tounen, ki pral tounen bwason pou mwen. Hein? Bri-bib! Ala de tenten! Se ti nègès ki rele Black la mwen k ap jwe avè w. Bri-bib! Anlè kraze m. M pa ta pran w. Talè, m pa bezwen baton w ankò non. Ah mèsi e konsa m manke mouri la e konsa bagay la ye la. Sa m wè la? M pa kwè, m pa kwè sa m wè a e sa. Sa m wè a e pa sa non. Sa m wè a e pa sa. M p ap dòmi ankò non. M p ap dòmi ankò, m pral fèmen pòt la. Antoulèka, kòm li gentan twò ta, m p ap ka soti nan nwit lan la non. M ap oblije ret fè nwit lan chita. M p ap dòmi ankò non. Pou toutou m fè m sot Pòtoprens pou m vin la, e konsa pou m vin mouri. M ap oblije ale ale m Pòtoprens. Mesye, konsa m manke mouri. Manman m mouri, tonton m voye m Pòtoprens. Kounye a l voye chèche m pou m ka vin mouri konsa anndan kay li a. Li di m e vwazinaj k ap pale deyò a epi manti anndan bri a fèt. Menm ke lè m Pòtoprens, grenn bal ap frape nan pòt lakay la, m ap reziye m, m ap tounen tounen m Pòtoprens. Bri bal yo pa fè m pè. M ap reziye m, m ap tounen. Ok. Tout jounen, tonton m ap pale avè m, tout sa m di l, li pa janm kwè. Tout sa m di tonton m, li pa janm kwè. M di l veso ap frape anndan, li pa janm kwè m. M di l konsa gen moun ap pale anndan kay la, li di m e vwazinaj k ap pale. Konsa tonton m bezwen m mouri la, si se yon konminezon tonton m ranje pou m mouri. M p ap mouri konsa non. M p ap mouri konsa. E pou sa tonton m te voye dèyè m, pou l te ka fè m vin la a pou m mouri. Menm anyen m poko itil tèt mwen. Menm anyen non m poko itil tèt mwen. Tonton men mwen tonton m bezwen touye. M pral ale Pòtoprens. M pral ale. Woy. Woy. M ap mouri. M gen doub pèn. M avèg, m pa wè. Tout kò m ap fè m mal. M pa sipòte ponyèt sa. Woy. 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 Sa m fè m ap peye. Bondye. Awey! Pa konn joure moun. Tout moun se moun pa m yo ye. Pa mwen afè moun. M respekte tout moun nan bouk la. Ki mal. Bondye papa kisa m fè m ap peye. Ayayay, m ap mouri. M ap mouri wi. M pap viv lontan. Wi m santi m ap mouri. Oh! M ap mouri. Jezi sa w gen la pitit? Matant! Jezi. Men pitit gason wi matant. Sa w gen la? Pitit gason renmen anpil la wi matant. Bon, apa je w fèmen pitit? M pa wè non. Kòman w pa wè a Jondji? M avèg matant. M avèg. Oh Jezi. Ah, pitit gason renmen anpil la matant. Sa w gen la? Sa w gen nan ponyèt ou la pitit mwen? Woy, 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 woy. Sa w gen ladann? Pa mwen matant. M pa konnen, m annik rete m wè l ap kase matant. M avèg epi l ap dekole. L ap dekole wi matant. Men l vle kite kò m wi matant. Jezi. Matant. Sa m ta fè pou w la pitit mwen? M ap mouri matant. Jezi. M pa fè moun anyen. Kisa pou m fè pou w Jondji? Matant. Sa w gen la cheri? Di m non pitit mwen. Oh Jezi. Antouka sa w ka fè pou mwen. Pa pitit gason. Wi. Jondji gade pa manje manje m te fè pou ou a cheri. Ou pa manje? Oh Bondye. Sa w fè la? Ok. Mwen poze w pitit mwen. Mwen poze w tande. Mwen poze wifi avèk barak. Tande? Kòm. Pral kote yo? Ah. Sa m ta fè la Jezi? Ede m non Senyè, ede m non. Gad kote m vin pran la Jezi. Oh Bondye. Ou mete mwen la. la, tande. Tann mwen la, tande, pitit mwen. Tande. Ou mèt tann mwen, pitit mwen, ou mèt tann mwen. Tande, poze w, poze w, pa tann mwen, tande non. M pa konnen si w ap gentan jwenn mwen. Pa di sa, John. M ap gentan jwenn ou, tande, pitit mwen. M pa konn jan m santi m. Pa di sa, wa, John, w ap fè sa, m ap fout ou kalòt pou tèt jodi a, wi. Ale non, matant. Ok, tande, pitit mwen. O Jezi. Ou mèt poze w, ou mèt poze w. Pa tann mwen bay pòt la, pa tann mwen bay pòt la. M ap vini, tande. M pral kote yon moun, m pral ba w solisyon pou ou. M santi yon bann ti pikan k ap tik, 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 tik ladan l. Kòmsi se. Ou pa byen bat kò w, cheri, ou pa byen bat kò w. Bon m mare l, bon m mare l pou ou. Bon m pati. Jezi, m pa konn sa pou m fè. Kòmsi se grenn vè k ap mache. Li bon? A ou rele twòp, pitit mwen. M pa sere l anpil, bon m fouti gaje. M ap vini, tande pitit mwen. M ap vini. An Jezi, w ap kriye toujou, pitit. Wè la, wè la, tèlman fè tèt mwen cho, pitit. Men tout kò m fè la. Talè, pitit, m ap pran ti fon enpe la, pitit. Ou konnen m pa ka mache san li. Paske si m ouvè bouch la, pou m ka tonbe tèt. Jodi, m tou fèmen bouch ou lakwa, wi, pitit. Sa tèt mwen fè tèt mwen cho. Ou pa wè. M ap soufri. Oh, sa e pa kay ou m ap pede chache. E pa tann dat m ap chache kay ou ki te nan kay la. Kay ou, sa w ap fè la kay ou? Yon bout tou pa bon, ou vin chita nan yon raje, ou vini w ap pede kriye, sa w gen la menm ou kite lakay la la? Non franchman, m kòmanse santi m dekouraje. M chita la m ap pede fè yon pakèt pil sakrifis poutèt yon moun m renmen nan yon bouk. Pou valè jèn ki gen nan bouk la e li menm m renmen. Poukisa m ap pede fè tout sakrifis sa yo? Epitou m pa janm ka reyisi nan tout sa m fè. Non, m kòmanse santi m dekouraje franchman. Hehe! Kayou, poutèt yon nèg ou mete w eta sa, m ba w manje ou pa vle manje pitit. Ou ret nan kay la, ou pa vle manje, ou la ou fè figi w frijèt frijèt. Mete fanm sou ou non. E pa fanm ou ye? On nèg ou renmen on nèg, nèg la pa renmen w, ou kole la nan bouda nèg la, yo mèt ba w kout kouto ou kole la nan bouda nèg la. On sèl nèg ou ap renmen nan Kayou? Esplike m non. Kayou. Kayou, e pa avè w m ap pale a? Èske on sèl nèg ou renmen? M lwen, m lwen. Ou lwen? Men ou pa ka konprann nan ki nivo m renmen. Nan ki nivo? Menm mwen menm m sezi, e premye moun mwen m renmen konsa wi. Premye moun ou renmen konsa? Ou renmen on nèg, nèg la pa renmen w, ou chita la ap panse, reflechi, fè zo brak ou long, kwè zo brak ou kon glò. Ou chita la, ey madam, mete fanm nan fanm ou tande, m pa konprann ou Kayou. Ou mèt nan kay la la ou pap manje, ou pap bwè, paske w annik chita la, ap reflechi on sèl nèg, on sèl nèg ki rejiste pou ou. Ou pa janm jwenn nèg nan bouk la la? Kounye a la, ou chita la gade, gade, ann ale. Gade, ou chita la, nèg son on etènèl li ye pou ou, on sèl gason k rejiste, ou kole la, on jouandji, jouandji, ou kole la, epi plen nèg nan katye a, ou pa ka chache on lòt nèg. Se sa fè yo di w, yon lòb, e gason w ye, gason w rete gason. Pase depi ou gentan nan batay, ou nan san, ou nan san, ou nan san nèt. Pase kote w wè la m pap koute pyès endijan, pyès enpav k ap vin di m kounye a la, y ap vin di m wi, e kounye a yo pral fè levanjil, se nan levanjil yo pral antre. Mwen menm m pap fè lach. Gade. Kounye a la, lè. Wi, w ap fè pitit. Ou Wap fè depi maten map chache w wap fè kote w te ye? Oh black w ap chache m sa pou fè m w ap chache m. Wap fè pitit. Kòman w vin moute sou mwen la? Wap fè m tande w ap radote wap fè poukisa w radote nan tèt moun konsa? Black m pa prete dyòl nan bon non. Ou byen konnen w fout an afè gad fout figi nèg la. Ban afè. Wap fè pitit m nan pwoblèm. Depi maten map chache ni ou menm ni barak. Ti Jondji pa bon nan menm. Sa black ap vin di m la? Jondji avèg wap fè. Ki Jondji? Jondji gon powèt li pa bon wap fè wi. Nan tout pwoblèm. Men zen. Bon, bon, ou gen pwoblèm epi se kote pou vini. Mwen se sa e mal m ap fè wi. Kounya la m ap konpoze w mal. W ap fè di m kisa w ka fè mwen. Mwen, oh, mwen menm. Nan bouk, nan bouk la m pa wè fè ou pi gwo mal malfektè w a. Mwen men Jezi byen. E mwen de Jezi solisyon. M pa ka wè barak. Ba Bondye. Wi, Walfè, ede m non pitit, ede m non. Men pa gen anyen m ka fè pou ou non. Oh, m pa Jezi. Ou te ansent? Ou gen tranche? Walfè, lanmèd, tande pa fout pale pawòl serye avè w, tenten ap fout pase m nan betiz. Anben, lanmèd la nan dyòl ou blak. Walfè, pitit, ah Walfè. Ok, kisa pou m fè pou ou? Walfè, gade sa w ka fè pou mwen, Walfè. Pou m al geri ti jennonm nan. Oh, oh. Ki sa l genyen? Map fout diw la nèg la fin moun nan. Map fout mal fè moun rakonte gad yon tenten. Men fout. Men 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 doup la. Oh Jezi gad kote m pran non seyè gad kote mal foure tèt mwen non Jezi. Kisa l genyen? Bon. E pa ti nonm mwen toujou byen saj la. Jezi. E pa ti nonm ki. De pye m ap fè m mal pitit. Ou wè fè m gen pwoblèm pou tout. Èske l te gen pwoblèm avèk ou? Zonbi nan mouda m, men kounye a l ap fout ti neve m nan kouche l malad. Tonnè blak. M pa mande w esplikasyon ankò non. M mande w èske l te nan kont avèk moun? A ki moun pou t mal nan kont Wi-Fi? Enben se sa m konnen, pase m konnen se yon timoun byen saj li ye. Yon timoun ki gen levasyon, epi kounye a w ap vin di m li avèg. Sa ka rive l gen mal osi. La Wi-Fi benyen m vekse w pa vre? M ap fout tout pwoblèm mwen nan mouda m, kounye a la w ap vin di m, w ap vin di m malosye. M ta pran kaka nan je l wi. Kite lapriyè mwen kante. Mwen kisa ou vle pou m fè pou ou? W ap fè gad sa w ka fè pou mwen. Mwen konnen m pran non Jezi wi se non Jezi. Wi-Fi ede m non Wi-Fi si w fout kapab. Se taba m pa fout non tabak. Yala, enben Black, kounye a la, sa pou m fè la Black, pou ou? Awa fè kisa m ap pran pitit ou konn sa pou fè a byen wi. Black, men sa m ap fè. M ap voye w, m ap voye w ale pou w al fè w. M ap vire m la depi Black, Black, oh Black. Bondye, gad kote m vin foure tèt mwen non Seyè. Oh Jezi. Enben Black fò w mete fanm sou ou tou wi. Wè fè. Lè w gon moun malad nan bon se pa mouri moun nan mouri. Tande non Black. Oh Jezi. Black map voye w al fè tretman pou ti nonm nan. Jezi, tann dat pou te di m sa wè fè. Ou rete la w pede radote nan tèt mwen fè tèt mwen fè m mal plis. Black kite pale wi. Ou radote vit wè fè. Depi kap pike m. Ou prale, ou prale, kote ti nonm nan ye? Lakay li wè fè, kote pou l te ye pitit, lakay li ye. Enben kote w rete avè l? Manman m pran m fèmen m anndan yon kay, li pa vle m mache, tèlman bouk la danjere. Gad yon bèl jèn fi k te nan bouk la, gad jan l tonbe l mouri. M pa kont li non si li pa vle m mache. Yon bèl timoun kou wè m pa ta kwè m ta pèdi bonè konsa. M pa janm wè zanmi m non. Jan zanmi m sa fyè de mwen konsa. M ta sipoze toujou la pou li akoz kouzin li mouri. Ou kwè antan m kanpe la m pa ta kontre avè l? Mesye. Moun ou pa ta panse wi. Yo nan malfekte. Pastè a kòl. Yo nan malfekte. Se vre tout sa manman m di m yo, fò m mete yo an pratik, paske bouk la danjere. Men demwazèl la mouri la. Yon bèl timoun kwè m, èske m ka mouri granm bonè sa? Se vre m renmen zanmi m nan, men fò l pridan ak tèt li, mwen m ap ret lakay mwen. Kote m kanpe a la m tou pè la. Ah wè fè ou fè m byen konnen. Ah ben ok. Byen konnen. Men sa w fè. Black men sa w fè. Tande non. M ap prete w boutèy sa. Men fò w tounen pote l ban mwen wi. Kounye a la, lè w rive, w ap pran ti nonm nan, w ap mete l kanpe doubout. Ou tande? W ap mete l kanpe, kounye a la ou pral siyonnen l. Kòman w ap siyonnen l nan Wi-Fi? W ap siyonnen l, w ap vire agoch, w ap vire adwat, w ap vire. Fè 4 fasad. 4 fasad, pale m sa. Ok. Kounye a la, w ap pran boutèy la, w ap pase yon ti losyon nan men w. Epi tou, ou marine l, ou sizonnen l. Tout kò l. Tonnè. Ou sizonnen tout kò l, epi kounye a gade non. W ap bwè l, w ap ba l bwè 22 gout nan boutèy la. Kouman ou ka kite tout bagay sa yo? Kouman ou pa ka kite? Fout ti bout vit ou ye Black. Mete fanm sou ou tande. Ok. W ap ba l bwè 22 gout nan boutèy la, epi w ap pase tout nan, tout nan vizaj li. A wi, l ap wè. Tonnè. Ou sonje tout sa m di w yo? Wi, m sonje. Enben ok, ba, leve non. E ale, pa gad dèyè non, ale. Gade, gade ti ponyen bouda l, epi tan l frekan. E pa tretman w vin chache? Ala de tenten. Bon, mwen menm, mwen la, travay la fèt, travay la ap mache. Wi. Lò m te kòmanse dezespwa, m potko pran okenn nouvèl. E pa jodi, e pa mwen, e pa frekansite w ap fè, e pa mwen w ap atake, e w ap chache jistis. Men jistis la, ou kòmanse avè l. Mesye, gade yon jaden, lè m ap ranmase rekòt nan jaden sa, m tèlman fè kòb. Kounye a menm lè m bezwen ti branch fèy pou fè yon soup, m pa ka jwenn. Se twòp malfektè wi. Bouk la vin gen anpil malfektè nan bouk la kounye a, gade timoun kòm granmoun tout ap tonbe. Latè vin modi. M replante yo, yo mouri. Tout sa w fè. Ou pa ka jwenn yon ti bannann pou manje, ou plante melon an, pase mal. Mezanmi, m pa konn sa pou mwen fè. E pa fòt, e pa fòt mwen non. Latè modi, twòp malfektè fè. Gade, granmoun ap tonbe, timoun ap tonbe, grenn mango yo, yo pa kite yo, manje yo tou wòwòt. Ou plante ti kokoye nan jaden an pou ta jwenn yon ti kokoye pou bouyi yon ti diri, yo pran. Mezanmi, nan ki peyi n ap viv la? Hein, ki peyi? Kounye a gade, gad ti pye bannann yo. Yo chèch! Lontan lè konsa la, ou konn jwenn melon, w ap manje melon. Kounye a ou ka jwenn bagay sa ankò? Ou mèt bezwen yon ti branch fèy, ou pa ka jwenn li. Kounye a la, ou vin chache yon ti fèy pou fè yon ti soup wi. Ou pa ka jwenn pyès ti fèy. Pou ta fè yon ti soup sou yon vant fè mal, li ta bon. Mezanmi, latè modi, twòp malfektè nan bouk la, twòp poud simen, twòp maji. Twòp maji, pa gen doliv lontan konn ponmen, ou pa jwenn pyès ti branch doliv. Gade, gade yon pye papay m plante. Mouze pye papay. Jaden pèdi. Jaden pèdi. Antoulèka, e de yon ti fèy m te vini m pa jwenn. Men m ale, m prale, m al bouyi yon bagay bay timoun. Mezanmi, granmoun kòm timoun ap tonbe sou bouk sa, malfektè tout. Bouk la gate a malfektè. Woy Bondye pa fè moun mal M mouri wi M mouri wi Woy m poko isit tèt mwen. Jounen jou w ap soufri la toujou? Matant. W ap bezwen pè cheri m. Sot gen yon solisyon pou ou la, nou fè a la. Matant. Retire, retire, retire bra m, retire bra m, retire la la. Ti gason ap mouri matant. Matant. Fè bouch ou, tande pitit mwen. M pral di w bagay anndan, m ap vini, tande. W ap bezwen pè. Matant. Oh, timoun tankou m gentan avèg. Kisa m pral itil nan sosyete a? Yo pa bezwen m ankò non. Ayy. Oh. Ok, pitit mwen, matant ou cheri m. Sot di yon bagay la? Matant. M ap mouri. Oh. Mesye, antan m kanpe anba ti pyebwa sa, m sonje sa Choumeka te di m. Kounye a pou papa m, pwòp papa m, li fè konplo, li touye kouzin mwen. Li menm k ap pede preche levanjil, kite lougawou, kite vòlè afè moun nan, tandiske li menm li se chòchè a tou. Li mele avèk lòt malfektè nan zòn nan pou touye l. Poutèt kisa? Poutèt yo fi l pou kouzin mwen an li touye l. Kounye a pou pastè k ap preche levanjil, malfektè a bib, ou di w li pa t gon tèt mò pou yo anba chè a tou. Mwen menm, mwen si m te jwenn li, kòm m tande Choumeka di m konsa li mouri, kòm m tande l di m sa, mwen menm si m te jwenn li, pawòl m t ap ba li, li t ap foure tèt li anba yon machin. Konnen l pa konnen. Kounya la, li pran kouzin mwen l touye l, mande w poukisa la, o poutèt yon Biden. Poutèt yon Biden li touye l. Mwen menm, lòm tèlman mechan, m pa konn pase kisa lòm mechan. Kiyès pou fè pou Esther konsa? Pou wè pastè nan tout moun, kounya pou rele Esther pou se malfektè. Woy! Ah, mouchwa. Woy! Bouch ou pitit gason, bouch ou tande cheri. Woy! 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 bèl solisyon pou chyen. Bon, matant ou p ap ba w vag. Woy. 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 Ay. Pale fò matant, l ap kase dan pou wi. Mwen byen fè pitit, l ap kase. Ale, l ap kase. Tan mwen fè tèt mwen la. Wè, wè. L ap kase dan pou wi.